Mezanmi, kouman nou ye? Mwen se Wadner Peyizan. Mwen vin di nou, kowonaviris lan, li toujou la. Zòrèy nou pa dwe pi long pase tèt nou. N ap fè tout sa otorite lasante yo mande pou n fè pou n sove lavi, fanmi, zanmi, ak tout lòt moun ki nan antouraj nou. Lave men nou detanzantan ak dlo ak savon pandan 20 segonn. Oubyen itilize pwodui ki fèt pou sa. Lè w ap estène oubyen touse, kouvri bouch nou ak nen nou ak yon mouchwa ke n ka jete touswit aprè. Oubyen estène nan koud bra nou. Pa bay ni pran lanmen. Pa soti nan lari si nou pa bezwen. Bay tout moun 3 pa de distans. Toujou mete yon kachnen nan lari, lekòl, legliz, nan ti chanpyona yo, nan fèt chanpèt yo, espas piblik yo, nan enstitisyon yo, nan tout kote w ap fwote ak moun. Se yon fason pou n ka kwape kowonaviris ak tout lòt maladi move lijyèn bay. Epi, pa bliye, kowona se youn veye sou lòt. Pèp ayisyen, menm si nou wè kowona pa fè raj ann Ayiti, jan.